jodi a, moman an rive pou nou ouvè zye nou, pou n gade lòt peyi kòman sa ap pase, poukisa nou menm nou oblije ke l fèt yon lòt jan, paske nou se Ayisyen n ap viv ann Ayiti. Dosye ensekirite sa a, tout moun jodi a, se tankou tout moun di dosye ensekirite a se kounye a. Men m vle raple tout moun, peyi a antre nan yon sik enfènal depi, je dirais, 18 dènyè ane yo, yon sik enfènal d'insécurité. E sik sa a mete nou nan yon sitiyasyon kote chak tan nou oblije ap etenn dife. Nou sonje an 2005, gon seri de non ki te konn fè lapli e le bo tan. Pa egzanp, Amaral, Dedwilme, Evens Ti Kouto, Grenn Sonnen. Kote yo jodi a? Yo pa la. E lapolis la kote l? Lapolis la toujou la. Okontrè, lapolis la ranfòse. An 2005, lapolis te ka petèt gen 3000 moun, jodi a l gen 14 000, ou prèske 15 000 moun. Lapolis an 2005 pa t gen yon grenn blende. Jodi a l gen yon kenzèn, dizon yon ventèn, ant sa k nèf e sa ki ize. Lapolis la pa t gen dè inite espesyalize ki ka fè dè operasyon, oke, o moman opòten dan dè zòn ki difisil. Jodi a, lapolis la, li kòmanse dote tèt li dè inite ki kapab pèmèt li rantre de kote difisil e pou al mete lòd nan dezòd. Lè m monte prezidan, te gon seri de non tou an 2017. Tankou m te konnen nan zòn Matisan, ou te gen Tèt Kale, Anèl. Nan zòn Ti Rivyè Latibonit, Odma. Nan zòn Site Solèy, Ti Ougan. Nan zòn Latibonit, Kanal Divan. Kote yo? Yo pa la. 2017, wi. Kote lapolis la? Lapolis la toujou la. Lapolis la ap ranfòse. E se pou m di l jodi a, m pwofite okazyon sa pou m di chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn k ap tande m la, pa gen pèsonn ki te ka vini w al nan devan yon pèp, ou pran pouvwa nan men l, epi jodi a pou te nan tete lang ak bandi. Mwen menm mwen fè kanpay pandan 22 mwa nan peyi a. Se te kandida ki te gen kanpay ki pa t gen vyolans ditou ladan l. Se te pale n te konn pale, se yon diskou ke n te genyen, e se te pou sa ke popilasyon an te vote nou. Jodi a, dosye ensekirite a, jan nou di l, se pa yon dosye jodi a, se yon dosye ki date, jan l ye a, de anviwon 20 an, pou n pli presi, 18 an. E se pou sa, m pwofite okazyon sa a pou m di tout aktè yo, aktè ki te nan fenomèn sa a depi lè l te kòmanse, m vle pale de entènasyonal la, m vle pale de gouvènman an, sa vle di mwen menm kòm chèf leta, premye minis lan ki la a, avèk tout manm gouvènman an. M vle pale de sektè prive a. Nou tout ansanm ki te mete men. M vle pale de politisyen yo ki te mete men, ki te fè nou te jwenn yon moso lapè, men ki pa t dire. Jodi an, fò nou kòmanse mete men pou nou kòmanse reflechi lapè a yon lòt jan. Paske m sonje, apre operasyon Bagdad, nou te vin gen Atis pou lapè. Men, èske Atis pou lapè ban nou sa n te swete a? Non. Sa vle di, apre, nou te vin gen CNDDR, Commission Nationale de Désarmement, de Démantèlement et de Réinsertion. Mwen menm, sa gen 27 mwa, mwen te mete komisyon sa a kanpe tou. Èske jodi a, m di ke komisyon an, rezilta ke m t ap tann nan se li m jwenn? Non. Se pou m di ke pwoblèm ensekirite a, li pi pwofon, pwoblèm vyolans ki genyen nan Pòtoprens la, li pi pwofon ke jan nou menm n ap reflechi l la. Se pou sa jodi a, m mande kominote entènasyonal la ki te sipòte pwoblèm sa a, de 2004 pou rive jiskan 2017. M vle klè pou tout moun pa di ke m di se pou minustah tounen ankò. Talè m ap tande se sa m di. Non, se pa li m di. Mwen di kominote entènasyonal la. Angajman ki pou pran ansanm ak lapolis nasyonal ki jodi a nou gen yon polis nasyonal ki genyen prè de 15 000 moun ladan l. Angajman ki pou pran avèk otorite etabli yo pou nou kapab jan nou te kòmanse fè l nan mwa mas e gen rezilta nou kòmanse jwenn pa egzanp nan enpòtasyon minisyon nan peyi a, jan nou te mande.